Bondye ki dirije pa lòm. Men lòm pa kab konprann vwa sa. Alelouya. Sijè nou pou maten an, se Bondye ki dirije pa w yo. Se Bondye ki dirije pa w chak moun. Kit moun nan se mechan, kit moun nan ap sèvi Bondye. Alelouya. Pafwa, ènmi an konn vle kraze pitit Bondye, men piske se Bondye k ap dirije pa tout moun, li devye l, li chanje l. Alelouya. N ap jès fè yon priyè pou n kapab mande Bondye favè l, gras li, pou l kapab pran kontwòl. Dye fò, Dye toupisan, Papa Bondye, nou beni non w, n adore w, n apresye w. Seyè Bondye, kote nou louvri lapawòl, Seyè. Pawòl ou preche pa Lespri w. Papa m dikte nou. Pa kite nou di anyen selon de nou, men Lespri w va touche nou Seyè. Chak moun la maten an va jwenn on mo. Timoun kòm granmoun. N ap mande w fè on bagay espesyal. Fè on bagay mèvèye. Seyè n ap mande w favè w, n ap mande w gras ou. Itilize nou avèk pwisans ou Seyè. Itilize nou avèk onksyon, otorite ou Seyè, e chak moun va beni atravè pawòl ou. Papa m pa kite se mwen k pale, men Bondye pale nan mwen Seyè. Pa kite se mwen k ap esprime m, men Bondye pale nan mwen Seyè. Tout sa w vle m di Bondye, se sa pou m di. Papa m pale, paske se ou k konnen chak moun, mwen pa konnen yo Bondye. Ou konnen kote yo fò, kote yo fèb Seyè. Ou konnen kisa yo bezwen, ki medikaman Seyè, paske ou sonde zo, ou sonde ren Bondye. Ou konnen chak moun maten an Seyè. Nou mande w tout sa nan bonte w, nan favè w. Nou priye w nan non Pitit ou Jezi. Alelouya. Sijè nou pou maten an, li di se Bondye ki dirije pa w yo. Alelouya. Maten an, mwen vle fè w konnen se Bondye k ap dirije pa w yo. Lavi w trase nan men Bondye. Lavi w trase lakay Bondye. Depi avan ou te menm fèt. E sa Bondye di Jeremi. Konprann? Mwen te deja chwazi w depi nan vant manman. Alelouya! Gen moun maten an, ou kapab wè jounen jodi an, ou la maten an, se pa yon aza konsa, se pa yon bagay ki fèt konsa konsa, men Bondye depi nan destine, depi nan fondasyon, Bondye te konnen ou t ap la jodi a, nan plas sa, nan lokasyon sa. Se pa konsa konsa ou la maten an. Men Bondye te fikse tout bagay maten an. Sa vle fè m santi yon moun ki nan Bondye, ou pa bezwen pè paske plan lavi w trase nan men Bondye. Yon moun ki nan Bondye, ou pa bezwen pè paske lavi w deja trase depi avan tout bagay. Bondye konnen kisa w t ap ye, Bondye konnen kote l ta prale avèk ou, Bondye konnen kiyès ou t ap ye maten an. Alelouya! M vle di w maten an, kèlkeswa sa w ap travèse, kèlkeswa sa ou ye, kèlkeswa sikonstans, kèlkeswa move moman, kèlkeswa nan tribilasyon ou ye, e paske anpil defwa Bondye chwazi l konsa. Nou konn ap di anpil defwa kretyen konn ap di poukisa Bondye kite sa fèt? Poukisa Bondye kite tèl sitirasyon? Poukisa Bondye trase plan lavi m konsa? Poukisa se mwen k nan sitirasyon sa konsa? Maten an I have a good news for you. Maten an mwen gon bon pawòl pou m di w maten an, e paske Bondye vle l konsa. Pafwa Dieu a voulu, pafwa God is able. Paske Bondye vle l konsa maten an. Bondye chwazi moman sa konsa. Bondye chwazi sitirasyon sa konsa. Alelouya. E sa k fè, apot Pòl, sèvitè Bondye, li gen yon maladi k tonbe sou li, li priye Bondye twa fwa. Bondye di, Gras mwen sifi pou ou. Lè w santi w fèb, men se lè sa m fò nan ou. Alelouya! Pafwa ou konn wè w pa gen pèsòn. Pafwa. dekouraje. Pafwa ou konn wè sa fini pou ou. Pafwa ou konn wè ou pa gen pèsòn, men se lè sa men Bondye sou ou. Pafwa, Bondye kite sa, se pou l kapab fè w konnen kiyès li ye. Bondye konn kite yon moman se pou kapab fè w relasyon avèk Bondye. Bondye ap chèche yon relationship. Bondye vle w pi prè l. Bondye vle w pi prè avèk li. Maten an, si Bondye ap dirije pa w yo, kèlkeswa sa lavi vini avèk li, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen branle pou sa, paske Bondye konnen w egziste maten an. Alelouya! Bondye tèlman toupwisan, menm moun k ap fè mal, li konnen yo la. Li wè kote yo fèt, li wè plan yo genyen, li wè kisa y ap eseye fè pitit Bondye. Ale wè ou k ap try pou fè sa ki byen. Ale wè ou k ap try pou mache devan Bondye. Ale wè ou k ap try pou fè sa ki byen maten an. Alelouya. Maten an m ankouraje w pa dekouraje. Maten an m ankouraje w kenbe pye Bondye maten an. Pa kite sikonstans, pa kite move moman, pa kite pwoblèm maten an fè w dekouraje. Paske Bondye gon bagay li pral fè pou ou maten an. Sa m vle di w maten an, si Bondye pa kite pwoblèm ou pap ka wè grandè Bondye. M ap di w maten an, si pa gen move moman, ou pap ka wè grandè Bondye maten an. Amen, amen. Si w pa gen sikonstans move moman, ou pap ka di men sa Bondye m nan ka fè maten an. Bondye pa kite pwoblèm san rezon, men s on fason pou Bondye kapab jwenn ou, s on fason pou kapab temwanye la grandè de Dye. Alelouya. Maten an Bondye pa bliye w. Maten an pa panse paske ou wè chemen an parèt difisil, konnen Bondye pap dirije pa w yo. E pa paske ou nan yon move moman pou konnen Bondye pa wè nan kisa w ye maten an. Alelouya! Bondye konnen w maten an. Bondye wè w maten an. Bondye konnen sa w ap travèse maten an. Men Bondye fikse l konsa pou yon rezon. Nou pa konnen, men Bondye vle l konsa. Dieu a voulu. Alelouya! E sa k fè w wè gen de moun pou Bondye kapab jwenn atansyon moun sa, se yon pwoblèm ki pou tonbe sou li. Lè pwoblèm tonbe sou moun nan, pafwa moun sa konn ap chèche Bondye. Pafwa moun sa li konn pa vle chèche Bondye, men Bondye konn itilize yon medikaman, yon medikaman, yon pwoblèm. Lè pwoblèm nan tonbe sou li, sa l eseye fè, men se chèche fas Bondye. Alelouya! Lè moun nan nan sikonstans, l ap chèche prezans Bondye maten an. M ap di w pa dekouraje, m ap di w pa pèdi lafwa maten an, men kenbe pye Bondye maten an. Pwoblèm yo, sa pa vle di Bondye pa avèk ou. Alelouya! Gloire à Dieu! Nan Jenèz chapit 37, vèsè 18, li pale w de Jozèf. Jozèf, sèvitè Bondye. Alelouya! Li te leve nan yon fanmi. Li te leve avèk frè l, sè l. Alelouya, papa l. Men sa k te nan Jozèf. Men Jozèf te gen sa ki presye, sa ki enpòtan. Jozèf te gen lespri Bondye. Jozèf te gen Bondye kòm sekou li. Jozèf te gen Bondye kòm asirans li maten an. Alelouya! Piske Bondye te chwazi Jozèf, men sa pa t anpeche Jozèf pase mati. Alelouya! Èske w tande sa? Menm si Jozèf te chwazi, menm si Jozèf te nan men Bondye, menm si Jozèf te sèvitè Bondye, sa pa t anpeche Jozèf pase yon move moman maten an. Alelouya! Jozèf, yo fè konplo sou li. Jozèf, yo lage l nan pi. Yo vann Jozèf. Jozèf pase mati. Men men Bondye sou li wi. Pandan l ap pase mizè, pandan l ap pase tray, men pwisans Bondye avèk li. Pandan Jozèf, moun abandone l, frè l yo fè konplo sou li, men Bondye kite sa, men. Bondye kapab fè yon bagay espesyalman, pou Bondye kapab fè something ki pa soti oken kote, men pou moun kapab wè kisa Bondye te vle fè. Alelouya! Jozèf sa, se yon wa l te ye, men piske nan je chanèl lòm yo pa ka wè kisa Jozèf sa t ap ye. Alelouya! Sa vle fè m santi gen moun ou pa konnen kote Bondye pral avèk ou. Alelouya! Moun gen dwa wè w nan je chanèl konsa, konsa, men yo pa konnen ki pwojè Bondye gen pou ou. Yo pa konnen ki plan Bondye gen pou ou maten an. Senpman kite Bondye travèse w. Senpman kite Bondye touch you. Let God take your heart. Let God lead you. That's all you need to do. Kite Bondye be a part of you. Open your heart. Let God lead your life. E m garanti w wa wè kisa Bondye va fè. Alelouya! Bondye pran sa k pa sanble anyen, alelouya, ou kapab fè l yon bagay ki sanble yon bagay. Bondye fè sa moun pa pran pou anyen. Bondye leve l pou Bondye kapab fè l yon bagay presye maten an. Alelouya! Moun ka abandone w, moun kapab rejte w, moun pa wè w maten an, men m di w Bondye sa li kapab leve w maten an. Alelouya! Jozèf pase mati. Men piske se Bondye k ap dirije pa yo, malgre sa, malgre sikonstans sa, men Jozèf, sa pa vle di Bondye bliye l. Sa pa vle di Bondye te abandone l. Sa pa vle di Bondye te lese sa, men Bondye kite sa. Alelouya! Bondye te vle sa konsa, men se pou yon rezon byen detèmine. Alelouya! Lè Jozèf rive, alelouya, nan lakay wa Potifa, nan Jenèz chapit 39, vèsè 14, yo fè yon lòt konplo ankò. Alelouya! Madan Potifa fè yon lòt konplo. Li te vle Jozèf viv avèk li. Men Jozèf di, M pap abandone Bondye m. E sa k fè gen moun, jounen jodi a, pwoblèm fè yo abandone Bondye. Pwoblèm fè yo kite Bondye. Pwoblèm fè yo fè sa yo vle. Pwoblèm fè yo dekouraje. Pwoblèm fè yo kite sa m ap di w maten an. Pa gon sèvitè, yon sèvant Bondye ki pa pase. Fò w pase pou w kapab epwouve. Alelouya. Lè w sòti nan lari an pou w preach the gospel with power. Ou preach the gospel avèk pisans. Alelouya! Si w pa pase, ou pap ka di moun nan, men sa Bondye w lan ka fè. Alelouya! E sa k fè anpil defwa, Bondye konn kite sikonstans rive w pou w kapab di lòt yo, Yes, God is able. Ou kapab di, Wi, Bondye m nan reyalite. Se yon reyalite. Alelouya! Anpil fwa, moun pa konnen pwisans yo genyen an. Anpil defwa, moun legliz, men yo pa konnen kapasite Bondye. Yo pran Bondye konsa, konsa. Yo pran Bondye alalejè. M ap di w maten an, si w pa apwoche pi prè Bondye, ou p ap ka wè pwisans Bondye. Si w pa apwoche pi prè Bondye, ou p ap ka wè kapasite Bondye. Ou pa apwoche pi prè Bondye, ou p ap ka wè kisa Bondye ka fè maten an. Alelouya. Bondye relew avanse pi prè. Alelouya wap wè the good news. Senpman sa w bezwen avanse pi prè Bondye. Lè w avanse pi prè Bondye wap wè kisa Bondye ka fè. Lè w avanse pi prè Bondye wap wè pwisans Bondye maten an. Alelouya pa kite sikonstans fèw pèdi lafwa maten an map diw Bondye metew nan rezèvwa poul kapab fòmew Bondye kitew nan rezèvwa maten an poul kapab mete yon doub pòsyon nan ou maten an alelouya Bondye ap ansenyew yon bagay alelouya Joseph Yo fè konplo. Madan Potifa fè konplo. Yo lage Jozèf nan prizon. Menm Jozèf sa pandan l nan prizon, favè Bondye sou li. Alelouya! Bondye ap fè l konprann dè revelasyon. Alelouya! Pandan l nan prizon an gen de mesye. Alelouya! Yo te nan prizon. Mesye yo fè de revelasyon yo twouble. Men kiyès Bondye itilize pou kapab fè yo konprann revelasyon an? Jozèf. Sa pa vle di Jozèf te nan prizon, Bondye bliye l. Sa pa vle di Jozèf t ap pase mizè, Bondye te abandone l. Pa bliye m di w se Bondye ki dirije pa w yo. Pafwa nan pa ka gen pikan. Pafwa nan pa li ka sanble li pa fasil. Pafwa nan wout w ap pran li ka sanble li difisil. Men m ap di w Bondye se li menm ki dirije pa w yo. Bondye se li menm ki la avèk ou maten an. Bondye se li menm ki pa janm chanje. Bondye sa se li menm ki tou pwisan maten an. Paske Bondye sa li kapab maten an. Kenbe lafwa. Pa dekouraje. Fè Bondye konfyans maten an. Fè Bondye konfyans maten an. Paske Bondye sa kapab fè tout bagay. Bondye pa bliye w. Bondye konnen w la. Bondye kapab maten an. Li pa yon ti Dye, men li son gwo Bondye. Senpman sa w bezwen fè avanse pi prè Bondye. Wa wè pwisans Bondye. Sa vle di gon bagay Bondye vle release, gon bagay Bondye vle fè nan ou, men se ou k pou kole pi prè Bondye. Gon bagay Bondye vle fè, ènmi an konnen kisa Bondye an ye, men se ou k pou kapab chèche l maten. Gon bagay Bondye vle fè pase atravè w maten an, men se lè w ap chèche Bondye tout bon. Gon bagay Bondye vle fè nan ou maten an, e lè w ap chèche Bondye tout bon, alelouya. Bondye pa bliye w. E sa k fè nan le Sòm 121, vèsè 8, li di, Letènèl gadera ton depa e ton arive. Bondye gade depa w yo, arive. Bondye p ap dòmi. Bondye sa pa janm dòmi. Nan Sòm 91, li di, M ap pase zanj yo lòd pou yo veye sou ou, pou anyen pa fè w pè. Anyen p ap ka touche zòtèy pye w. Pa gen wòch ki kapab frape w. Pa gen anyen ki kapab fè w tò, paske w ap sèvi yon Bondye ki toupwisan. Maten an, kenbe lafwa. Maten an, pa dekouraje, malgre move moman, malgre pa w ap pran li ka parèt di, men Bondye sa kapab maten an. Bondye sa reyèl maten an. Alelouya! Nan Jenèz chapit, nan Jenèz, nan Jenèz, nan menm Jenèz lan, kisa Bondye fè avèk Jozèf? Jozèf sa ou wè yo te vann. Jozèf pase mati. Jozèf pran yon pakèt imilyasyon. Jozèf pran kout ba. Se menm Jozèf sa Bondye fè devni wa ki libere pèp Izrayèl. Pèp Izrayèl, yon pèp ki tou, ki pwisan. Se menm Jozèf sa. Atravè Jozèf, Bondye fè wout. Pèp sa vin devni yon grann nasyon. Menm Jozèf. Paran l yo pa t panse sa. Yo pa t panse ki sa Bondye te kapab fè. Men piske se Bondye ki te dirije pa Jozèf yo, Bondye fè yon bagay espesyal. Bondye te fè yon bagay estrawòdinè. Bondye te fè yon bagay pèsòn pa ka, pa t ka wè l, men Bondye, avèk Bondye tout posib maten. Maten an kenbe lafwa, kenbe pye Bondye. Tout sa w wè yo fè w mal, li pral vire an byen. Amen. Tout tou ou wè mechan fouye pou ou, ou pa bezwen pè, gon aftermark. Amen. Tout tou ou wè mechan fouye pou ou, gon delivrans dèyè l. Paske fò tou an fouye pou Bondye ka bay ènmi an yon leson. Fò ènmi an, fò Bondye kite ènmi an fouye tou an pou moun nan kapab wè sètènman gen Bondye. Paske gen moun ki pa janm kwè nan Bondye. Gen moun ki pa janm konnen pwisans Bondye. Moun nan nan legliz, men li pa janm konnen otorite Bondye. Gen mechan ki wè moun ap sèvi Bondye, yo pa janm konnen kisa moun sa ap chèche. Men Bondye kite mechan fè sa l vle, epi pou l kapab wè Bondye sa kapab. Bondye sa reyèl. Ke Bondye fòtifye w maten an. Ke Bondye prezève w maten an. Ke Bondye gade w maten an. Pa w yo, yo konte. Ou pa bezwen pè, paske se Bondye ki dirije pa nou yo. Malgre l ka parèt nwa, malgre l ka parèt difisil, malgre moman ka parèt ou pa gen kote pou pran maten an, men m ap di w nan Bondye gen lavi. Nan Bondye gen wout ki kapab fèt. Nan Bondye gen chemen ki pa t trase men avèk Bondye l ap trase yo maten an. Ke Bondye gade w, fòtifye w, toujou chonje sa maten an. Pa w yo, yo nan men Bondye. Ou pa bezwen pè. Ènmi an pa kab bloke w paske w ap sèvi yon Bondye ki toupwisan. Ke Bondye gade w maten an, fòtifye w. Alelouya! Glwa a Dye.